Bonsoir, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Byenvni sou chanèl Queenie J officiel la. M espere nou pral pase yon bèl moman ansanm, espesyalman avèk nouvo abòne nou genyen yo. Mèsi, mèsi. Byenvni nouvo abòne yo. M espere nou pral pase yon trè bèl moman ansanm. Videyo jodi a, nou pral fè yon ti pale de Nissa. Nou konnen Nissa se pitit Fednaelle, youn nan gran aktris ayisyèn k ap fè yon pakèt efò, jodi a ki t ap fete yon nouvo prentan. E nou gen Fednaelle ki te poste yon pòs, li te poste ti pitit li a, epi li te di, Happy birthday, Nice Lion. Mezanmi, nou konnen kòman Ayisyen renmen zen. Yo renmen mete les points sur les i, menm ke pa gen. Yo pran bagay la, fè yon pakèt tole avè l, yo pran l, gen moun ki te menm ap joure Fednaelle, ki te menm arive di li se bouzen. Ta sanble tout lè l te ansanm avèk Strong, an palan de papa pitit li yo, epi l t ap fè sa nou konnen m konnen an avèk Lion sou kote. Ok, ban m fè yon ti lojik ansanm avèk nou. Mezanmi, tankou jan m te wè enpe moun di, moun nan gen pitit li, pitit li se pou li, Lion se mari l, Lion nan vi l, menm jan timoun yo nan vi l la. Li ka chwazi nenpòt sa lide l di l, li ka poste nenpòt sa lide l di l avèk timoun yo, avèk Lion. M pa wè pou ki rezon si moun nan paj li rele l pa l li poste yon bagay pou nou te gentan ap manke l dega, ap joure di tout bagay sa yo e ke l pa poste anyen paske se li si l ka fè yon pòs konsa se paske l konnen kisa Lion reprezante nan vi timoun li yo e si Lion reprezante sa l reprezante a se nòmal pou l ba l valè pou l ba l respè li merite pa fòseman nou tout nou gentan konnen E timoun yo se pou Lion yo e pou Strong yo ye deja. Si Strong konnen e nou tout konnen li ka di nenpòt ki bagay. Ayisyen fòk nou aprann respekte moun e sak fè w wè e Kalezo avèk Widiana sot fè nou sa l fè nou an paske nou renmen zen twòp. Lè nou wè yon bagay jan m toujou renmen di l mwen menm pèsonèl sou paj mwen an si moun nan poste afè l li pa fè w byen si w pa ka di byen pa di mal. Si ke ou wè pou kòmante joure pou al joure moun nan derespekte l mieux vaut pa kòmante ditou oubyen kote moun sa pase pa pile la nou renmen derespekte moun pou nenpòt anyen twòp e sa fè lapèn pou wè kòmsi timoun nan ap fete ou wè se Lion kap bal tout love la e Strong menm kote l ye ou pa konnen si pat gen tout zen sa yo antre yo petèt jounen jodi a l te ka nan ap fete ansanm avèk timoun yo byen ke li menm a Fednaelle pat ansanm. Sa vle di, se paske te gen pil zen, pil tole, byen ke mwen gen fanatik k ap di se Fednaelle ki renmen zen, k ap pouse zen an, paske kisa, paske li mete Nice Lion. Li ka toujou mete sa lide l di l, li ka toujou mete sa l anvi. E m ap di sa ankò pou m fini a videyo a, si w wè l ka mete sa, se poutèt sa Lion moutre l li reprezante nan vi timoun yo ki fè l ka poste l konsa. Si l deranje nou, nou pa ka di byen, pa di mal anba videyo moun yo. Paske lè n ap pede joure atis yo konsa, li pa bèl ditou. E ankò, menm nou menm k ap joure yo a, se menm nou menm k ap kreye fake paj pou n al bay love la. Antouka, bagay sa fòk nou kite l. N ap rive nan yon lòt syèk la, nou sipoze kite bagay sa, pede joure atis yo p ap mennen nou nil pa. Se pa meyè solisyon an sa joure moun. Mèsi. Se te avèk nou Jude César, Queenie J Officiel.